M salye tout pèp ayisyen, m salye peyi a. Majistra mèt plenn. Yo frè m, m pa di w pastè a pran kòb la non granmoun. M pa di w pastè a pran kòb la. Si pastè sa pran 100 000 dola li pa fè tretman pou ti pitit la, li pap fini konsa. Deja nou konnen lanmò 100 jou son kriyèl. Si l retire 100. Non granmoun, m pa di w pastè a pran kòb la. M di w dam lan al mande pastè a èd. Li fè 4 jou nan legliz pastè a lè l prale, pastè a ba l 300 goud, ki se 60 dola. Ou wè sa m di w la granmoun, pa fè pèp la kòmsi devantre pastè a. E pa vre frè m. Ok e mande l tal mande pastè a èd epi 60 dola pastè a ba li epi li chache nimewo m li kontakte m mwen m voye kòb la pou li pa natcash ok frè m sa ka rive lòt moun ki vle ede l pase al ede l pase selon pri a 100 mil dola gen dwa pa rive ok moun ki ka kòmsi kontinye ede l mwen m bay 100 mil yon moun mèt te gen sa l te gen ba li epi l ap bay pase Bobin Mackenson nan li menm te fè konminezon a lòt vòlè parèy li a yo te manje kòb la.